Dubona fin pran mond lan. Ou menm ki pa ka dòmi, ki bezwen fokis, ki bezwen enèji, pomad sa se pou ou. E pwoblèm endijesyon, bagay sa yo fini ak Mona. E si w pa t konnen, Mona bon menm pou ti bebe tou. E ou menm ki gen mak pitit sou kò w, ou ta anvi retire yo, itilize pomad sa, li bon pou ou, w ap ban m rezilta. E ou menm ki gen bò tèt kale, cheve fen, cheve ap kase kapab ba w pwoblèm, lwil sa bon pou ou, sa w ap tann? Vini jwenn Mona! E pwodui sa yo tèlman bon, yo tèlman efikas, cheve w ap tèlman bèl, y ap panse se lace. Eseye w ap wè. Sa se tout gam nan nèt. Li bon ni pou timoun, ni pou granmoun, ni pou gason, ni pou fi, ni pou chyen. E Mona natirèl, li pa gen silikòn. Epi mesye yo, nou gen plas pa nou tou nan Mona. Ou menm ki ta renmen fè cheve w bèl, fè cheve w klere, fè cheve w nwa. Mona gen pwodui pou ou, gen bagay. Vini, sa n ap tann? E sa poko fini, ou menm ki ta gen tach, akne, ou eseye tout lòt pwodui, sa pa mache, eseye Monac, w ap ban m rezilta. E pou plis enfòmasyon ak demand, ou ka kontakte nou sou sit entènèt nou ki se kervinchal.mymonat.com e nimewo telefòn nou se 646 399 90 33.